Bonjou, bonswa, se Joslin. M vini ak yon nouvo videyo pou nou. M pral montre nou kijan m fè spageti avèk poul. Nou konn sa m di an, medam? Spageti avèk poul. M pral esplike nou kijan m fè pa m nan epi nou menm, nou ka esplike m kijan nou fè pa nou an. Epi pou mwen byen manje jodi dimanch lan, jodi a se yon dimanch m sot legliz, epi m deside pou m fè spageti avèk vyann poul. So, m sot prepare vyann poul la la, m pral montre nou kijan mwen menm m fè pa m nan. Poul la la, m gentan prepare poul la deja, m mete bon epis, epis ladan l, m sot blende epis epi m mete l ladan l. Epi m pral kwit li nan sa. Men kijan m prepare spageti pa m. M gentan nou netwaye poul la menm jan n ap fè tout manje. Mete epis, nou netwaye l nòmal. Epi mwen menm m gen sa ki rele Instant Pot, se yon bagay ki kwit manje a vit, trè trè vit. Epi mete l ladan. Instant Pot sa se yon bagay elektrik li ye, l kwit manje a 3, 5 minit, 10 minit, kèlkeswa sa w t ap kwit la, vyann. Epi m kouvri l, paske m pa vle, m bezwen mete l bouyi nan asid avan. M kouvri l avèk Instant Pot sa. M mete l avèk Instant Pot la, epi m mete l nan Instant Pot sa, epi nan Instant Pot la, epi m klike vyann, epi m mete l sou plis volim. Lè m fin sou mete l sou plis volim, epi m kite l la, epi n ap pran yon limyè ki limen. N ap fè yon ti tann pou nou wè. Lè nou, egzakteman, medam, men nou wè l siyifi li kòmanse pral bouyi la. So, epi, rete branche, m ap montre nou kijan m fè spageti. Ok. Spageti m fin bouyi, m koule l, mete l nan sa. Spageti a fin bouyi. Sa se vyann poul la. Kwit li byen. M kite l kwit pou l byen kraze, pou l ka, vyann nan ka vrèman parèt yon jan nan spageti a. Sa se lwil mwen k ap fri. Mwen menm, men kijan m fè l, paske m pa met lwil ankò, paske lwil poul, pitit mwen ap, ti gason m ap kriye la. Li pa kriye non, l ap fè pès. Mwen menm, m pran lwil poul la, m mete nan spageti a. Epi men bagay ki prepare, epi mwen menm m pral montre nou kijan mwen mete, kijan mwen fè spageti avèk vyann poul, medam. Men kijan m fè spageti avèk vyann poul la, l ap vole la. M pa met, men kijan m fè spageti avèk vyann poul. Nou wè? M ap prepare bagay yo la. M mete yon ti epis fri tou piti. Ti gason m sa la, l ap jwe lè l ap jwe nan tout kò kay la. Li di tout sa l jwenn. Wè jan lwil la byen fri. Pase m ap mete yon ti kras epis. Yon ti epis tou piti nan lwil la. L ap boule. Yon ti epis tou piti, m te vle ki te ti epis tou piti paske poul la te deja gen epis. Ti epis tou piti. Epi m pran tomat mwen. M pran tomat yo. Melanje l. Melanje tomat la avèk piman. Byen melanje. Byen, byen, byen melanje tomat la avèk piman. Apre sa, m pa manje anpil epis akoz de mari m nan. So, byen, kite l byen fri konsa la. Kite l byen fri. Apre sa, mete yon ti poud magi, kite l fri. Si nou vle, nou ka met pat tomat, but mwen menm m pa met pat tomat paske m pa vle, m pa vle. Sa nou bezwen, epi m ap montre nou dènye definisyon an a pli ta. Epi, ann gade, ann fè spageti avè l. Nou mete, m mete l a tout zo a, mwen m mete l a tout zo a. Nou ka fè sa tou, sa ka rive nou retire zo yo si n vle. Epi, nou vide dlo. Pa vide tout non, nou vide dlo spageti a. Nan, yes, my love. Epi lè w fin mete sa, bwase l, ou bwase l. Ou ka met valè epis ou vle. So, men, sa kout te gen tomat la, men zonyon toujou la. Mete poud Maggi ankò pou ba l yon ti epis. Epi, mete spaghetti a. Mete spaghetti a. So, epi, sa se fen spaghetti a. Epi, lè l fin kuit. Medam, pa bliye abòne, pataje, ban m yon like pou plis bèl videyo. Epi n ap tounen talè avèk lè spaghetti a fin kuit. Ok, mes amours. Bye bye.